Konpatriyòt, toupatou sou latè beni, yon gwo bonswa, yon gwo bonjou pou nou tout. Se avèk yon santiman chaje emosyon ke m antre lakay nou jodi an pou m pote videyo sa pou nou. Poukisa anpil emosyon, anpil amertume, se paske yè, Gen otorite amerikèn yo depòte nan vil Kap Ayisyen anviwon 111 konpatriyòt nou soti Lèzetazini. Konpatriyòt sa yo, yo rive sou sòl peyi Dayiti abò de yon avyon kote otorite nan vil Kap Ayisyen te resevwa yo epi apre sa te fè ti echanj ansanm avèk yo. Sa ki ekstrèmeman fè m mal pa le fèt ke m konnen sakrifis anpil nan konpatriyòt mwen yo konsanti pou yo te kapab atenn latè pwomiz, pou te kapab atenn Eldorado an ki se Lèzetazini. Gen nan yo ki vann tout sa yo posede pa bò isit. Gen nan yo ki ipoteke byen yo. Gen nan yo ki prete lajan pou ale o Brezil, de Brezil pou pran janbe Amazoni an, pase an Amerik Santral, janbe Nikaragwa, janbe Salvadò, janbe Kosta Rika, jiska Meksik, epi pou antre Etazini, nan objektif pou al chache yon meyè vi. Ofinal, men sa ki rezève pou yo. Kounye a, sa fè m mal anpil. Nan sans sa a, mwen vini la pou m ba nou yon konsèy, pou m sigjere nou kèlke choz. M pa pral pale de imigrasyon amerikèn paske m pa konn yon mèrd ladan l. Men m ap di nou, si m te nan plas nou, nou menm ki Etazini, nou wè prezidan Donald Trump, li sou firèl, dayè menm labib, m kwè anpil nan nou e kwayan, li di lè mechan oubyen lè moun nan sou firèl, ou pa eseye al kanpe anfas li, ou pa al eseye pwovoke l. Prezidan Trump an kòlè, li menm a tout administrasyon l lan, nou menm mwen konseye nou pran prekosyon. Si n pa bezwen anyen nan lari, pa al flannen. Si n ap sòti avèk machin nou, asire nou ke machin nou kòrèk. Si nou gen kredi, peye kredi nou. Yon fason lè lapolis kanpe nou, pou yo pa jwenn pyès ti fay, pou yo pa rele ice pou nou, pou nou pa vin gwosi band lan pa bò isit. Paske si nou vin gwosi band lan pa bò isit, l ap deranje anpil moun, sitou mwen menm. Paske lè yo di anviwon 350 mil Ayisyen sijè pou yo depòte. Chak grenn moun ki eta k ap viv Etazini, li gen omwen 10 moun pa bò isit l ap sipòte. Fè 350 mil pa 10, lè w deja nan 3 milyon 500 mil moun. 3 milyon 500 mil moun vin nan Ayiti sa a jan l ye a, nou deja wè sa k ap ret tann nou. E ou menm ki te abite nan Kafou Fèy la, ou menm ki te Bèlè, ou menm ki te abite nan tout lòt katye defavorize yo, katye w te pati kite a, e pa li w ap vin jwenn non. Kafou Fèy cheri w lè w te kite a, e pa li k gen la, e pa li w ap vin jwenn non. Ou ka wè ou yo depòte w la, ou pa gen moun pa bò isit ki ka resevwa, ki an mezi pou ba w fè menm yon 2 semèn lakay li non. Donk toutotan w kapab pran prekosyon pou kite gwo van an pase, m panse se ap meyè desizyon an. Lòt konsèy ankò m kapab ban nou, si nou kontribye anpil nan ekonomi peyi Dayiti, nan voye lajan pou peye lekòl, nan voye lajan pou antèman, nan voye lajan pou tout kalte pwoblèm. Depi ou mèt voye 20 dola pou yon zanmi w oubyen pou yon fanmi w pa bò isit, yo pran dola 50 lan ladan l. Ou mèt voye 10 dola, yo pran dola 50 lan. Epi vin jwenn konpayi transfè ou fè transfè a pou fanmi w lan, pou zanmi w lan, ap pichkannen lajan an. Mwen menm m se yon temwen, m se yon egzanp vivan. M gen yon zanmi m ki voye yon 200 dola pou mwen an fen me oubyen fen avril debi me, m gen yon bagay m ta pral regle. Misye asire l li voye 204 dola. Li tou peye tout frè, ni dola 50 ni tout bagay, yon fason pou m kapab jwenn 200 dola a, won kou machwè chat, kay pè Siko nan tèt mòn Kenskòf. Enbyen, konpayi an, lè kote m ta al pran l lan, se 199 dola 31 wi yo ban mwen. Sa vle di yo pran zewo santim 69 ladan l wi. Lè m mande poukisa, menm yo menm yo pa ka ban m eksplikasyon non. Alò ke frè an al peye depi Orlando. Donk si n ap kontribye konsa y ap pran dola 50 nou, yon kòb nou redi fè, yon kòb nou pran anpil desepsyon, al travay nan Amazon, al travay nan jaden, gen nan nou ki bèl ti fanm isit konn ap mete fo zong tranble dèyè nou, bèl ti fès nou byen mate nan bèl pantalon, epi nou oblije se nan jaden oubyen se nan restoran n al fè dishwasher, Yon fason pou n kapab pran swen fanmi nou. Enben, dola 50 nou an, si gouvènman Alix Fils-Aimé a e tout lòt sa k te pase yo ap pran l sou nou, enben, angaje yo. Mande yo, nou an sitiyasyon difisil kounye a, nou an danje, mande yo sipò yo. Pwoblèm sa a, l kapab regle politikman, l kapab regle diplomatikman. Men fòk nou genyen de dirijan an Ayiti ki gen volonte, de dirijan ki konn sa y ap fè, de moun ki kapab. Nou genyen konsila Ayiti nan Miami, nou genyen l nan New York, nou genyen l tout kote. Menm si nou menm sot konseye nou pa deplase, enben fè avoka nou e fè petisyon, epi fè avoka nou pote l nan konsila yo, mande pou yo administrasyon ayisyèn nan fè lòbi oprè de administrasyon Trump lan pou mande yon pwolongasyon pou nou, menm si nou p ap mande l kanpe l, men mande yon 6 mwa. La n ap jwe sur le temps, m kwè nou renmen foutbòl anpil. Nou konn wè lè ekip la ap mennen, li jwe sur le temps, l fè lè, sa n rele lè a. Ebyen jwe sur le temps. Prezidan Trump pral nan eleksyon. Jwe sur le temps, pale avè l, se yon peyi l ba Alix Didier Fils-Aimé jere pou li. Alix Fils-Aimé se yon esklav a talan. Ebyen fè Alix pale avèk mèt li yo, mande l kèlke tan. Jwe sur le temps pou ta ba nou 6 mwa. Nou pap mande l pou l kontinye l, men fè l ba nou 6 mwa renouvlab. Lè sa a, n a gentan degaje nou pou n chanje estati nou, n a gentan degaje nou pou nou rezoud yon seri de pwoblèm. Donk, si y ap pran lajan nou, dola 50 nou, n ap redi fè a, jodi a, m panse moman an rive pou nou jwenn revè meday la pou nou angaje yo. Yo te di dola 50 lan se pou kapab pèmèt plis timoun al lekòl, men nan la reyalite ou menm avè m konnen e pa pou sa. Nou konnen se gaspiye y ap gaspiye, se yon fon ki la pou nèg kapab fè gwo zouzoun, woule bèl machin, epi woule bèl ti boubout, pa gen pyès timoun k al lekòl vre. Nan jou ka vini yo, m a montre nou eta yon seri de lekòl nasyonal ke nèg ap pran lajan sou nou, nou menm nan dyaspora a, di se pou kapab voye plis timoun lekòl. Mwen pa t kapab rete endiferan ap gade frè m ak sè nou yo k ap viv bagay sa paske san nan venn mwen ap koule an silans paske m pa gen pouvwa pou m reyaji. Men sa fè m mal. M espere ke n aplike konsèy sa yo e m espere konsèy sa yo itil a kèlke choz. M pa vle nou al kondane administrasyon Trump lan paske Prezidan Donald Trump se politik ke l ap fè. E m ap fè enfòme nou ke Prezidan Donald Trump li pa pou kont li, tout repibliken yo avè l. Si yo pa t avè l, enben yo ta rale zòrèy li. Yo ta di l fè yon vide yon ti dlo pou rafredi l. Non, wè li santi l konfòtab. E politik l ap fè. Lè Prezidan Joe Biden vin avèk yon pwogram Humanitarian Parole pou fè Ayisyen, met Ayisyen ladan l, se yon fason pou te kapab kase elan anti-ameriken ki t ap devlope anndan peyi a wi. Menm si nou pa gen twòp memwa, men m pa kwè n gentan bliye. Lè manifestasyon ap fèt nan peyi an, lè y ap pase pran moun Lasalin, lè Lasalin pase pran Bèlè, Bèlè pase Fòtouwon pou monte Kafou Ayewopò, pou pran wout Dèlma a pou yo, ki chante moun yo te konn ap chante? Lè yo reyini Kafou Ayewopò, yo di yo pral devan anbasad. Nou pa t konn wè drapo Lawisi, drapo Lachin nan manifestasyon yo. Enben, meyè fason pou te kase elan sa a, se pwogram Prezidan Biden vin avè l la, Humanitarian Parole, fè Ayisyen benefisye l. E pou te kapab kase mouvman anti-ameriken ki t ap monte an fòs anndan peyi a kont Lèzetazini, wi. Enben, ou pa wè kounye a yo kase l? Menm bouch ki te konn ap chante, yo nou vle yon lòt direksyon, yon lòt altènativ. Nou pra an nou tounen vè Lachin, vè Larisi an. E menm vye DJ sòt sa yo wi ki pral chante, Joe Biden, Joe Biden, m pral pull up sou ou. E yo wi. Men kounye a Trump li menm e politik l ap fè. Lè l gade w wè yo fè pli prè de 2 milyon moun antre nan peyi an legalman avèk posibilite pou yo vin sitizen, y ap gen dwa pou yo vote nan pwochèn eleksyon. La ou gentan pati avèk yon 2 milyon vòt anplis wi. Paske e li ki te fè w antre nan peyi a, w vin ap byen mennen, kounye a w vin legal ou ka vote. Otomatikman w tou demokrat. Enben repibliken an li menm li kanal li, li p ap trip. Enben lè l wè sa li menm, li pouse grif, li pouse kòn pou mete w deyò nan peyi a. Se pou yon fatalite, si ou aplike konsèy m sot ba ou yo, sa pa mache, enben lè w tounen lakay, ann mete grenn pou nou rekonstwi lakay paske lakay se la n ap pi alèz e se la n ap ka viv pi byen. Kontinye abòne avèk chèn sa epi m ap tann kòmantè nou avèk sijesyon nou. Abòne, pataje videyo sa pou plis konpatriyòt kapab. wè l. Merci beaucoup.